yo. So trap la li menm li gen mèt li an Ayiti. Gen anpil nèg k ap fè bèl travay. So nèg sa yo se pyonye trap la an Ayiti. Jodi a m pral prezante w 10 ladan yo. Men tou avan ke m kòmanse, m vle lanse mesaj sa avèk tout nèg ki ta renmen ede trapè yo, ede trap la monte pi wo, koz nèg yo rèd, nèg yo gen talan, nèg yo konn ekri, nèg yo gen stil. So pa neglije tcheke sou atis yo, like, si w gen yon atis ki rive sou ou, ou ta renmen envesti nan li, ou ta renmen management li, so pa neglije fè sa. Nou p ap pran tan, fò nou antre nan bi videyo a ki se prezante nou 10 trapè ki pi rèd an Ayiti, so ki se pyonye trap la depi oparavan pou rive kounye a. So san pli tarde, n ap antre nan 10èm trapè a, 10èm trapè ki pi rèd la, bawon trap la. Ou konprann? So 10èm trapè a, li pa lòt ke Katò, Papa Zonyon. Ann gade l avè m. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap woule l. Chak jou nan trap n ap boule l. Chak jou nan trap n ap woule l. Lè m pa jwenn foli bòs, se tchopo k ap woule l. Kach la fout tonbe, boule m pral boule. Jan n sot wè a, sa e 10èm trapè a ki pi rèd la, ki se bawon trap la. Nevèm trapè ki pi rèd la, l pa lòt ke Dimilòm. Lex, Lex, Lex. Woo! M ap swe, m ap swe. Woo! Ha, ha, ha. Hey. Woo! Chofè, chofè de Dimilòm. Uityèm trapè ki pi rèd la, bawon an, li pa lòt ke Lokoday. Kite baka, ou ka sezi wè Natacha gen mari, ou ka sezi wè. Ou ka sezi wè Jezi ap retounen vre, ou ka sezi wè. Ou ka sezi wè, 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 ou ka sezi wè. Ou ka sezi wè Fedly rayi Medjy, ou ka. So, setyèm trapè ki pi rèd la. So, gen anpil moun ki toujou ap pale, ki toujou ap pale di frè a ap fè afè pa l, so, la, li fè trap, li fè rabòday, li this, li that. So, mwen m konnen misye yon gran trapè li ye. De stil misye, de vibe misye, de sans misye, de mizik misye, ou konprann? Ou pa ka pa renmen l. Setyèm trapè ki pi rèd la, l pa lòt ke Kolonèl Chèf Kriswa. Toutotan gen Kriswa m ap toujou ret chèf. Toutotan gen bèch m ap toujou rache grèf. Toutotan gen frèch m ap toujou rete nèf. Toutotan gen fanm m ap toujou jwenn ti bèf. Brèf. Al reyaji nan kòmantè a, m pa konn anyen mwen menm. E sa piblik la ban m, e sa analiz yo ban m. Ok. Sizyèm trapè ki pi rèd, ki pi rèd deparavan jiska kounya. So, sa ka rive gen nèg ki pa fè mizik ankò, gen nèg ki fè yon poze, but nèg sa yo e pyonye yo te ye. Jan m di nou an, e pyonye m vin prezante yo, konprann? So, m gen lòt videyo m pral fè, but jodi an m vle prezante pyonye yo. Nouvo jenerasyon trap la m gen pou m prezante, m gen pou m prezante 5 ladan yo. So, nan next video m gen pou m fè a, m gen pou m prezante 5. But jodi a se pyonye yo. So, sizyèm trapè ki pi rèd la, Rhythm and P Chris. Yo, nèg sa yo rèd. Nou kanpe fre tankou kòm il fo. Dyaman sou nou nigga sub zero. Gade kijan nou pran lòt nivo. E n toujou gen pen sou nou nigga palito. Nou kanpe fre tankou kòm il fo. Dyaman sou nou nigga sub zero. Gade kijan nou pran lòt nivo. E n toujou gen pen sou nou nigga palito. So, nou pral pase nan senkyèm. Senkyèm trapè ki pi rèd la, l pa lòt ke Ti Kawo Trafik. Trafik mizik epi di je yon perimèt. Realize anj rebèl démon périnèt. Se pa pawòl yon pwofesè k ap demontre li mèt. Men se vizyon avèg genyen k ap demontre linèt. Ti kawo, ti kawo, n te fè karelaj. Katriyèm trapè a, yo, misye rèd amò. Misye rèd amò. Katriyèm trapè a, li pa lòt ke Zòzò, my nigga. 7 koulota 14 boul grenn. Manzè voye gade nan 5 minit. Jose ap fè krak nou pa gen foli trip. Pa vin bay devinèt ni n pa nan politik. So m konnen ke kè anpil nan nou kontan la, so nou poko wè atis nou yo, so nou gen anpil espwa toujou, menm jan mwen menm m gen espwa, paske best trapè pa m yo, yo nan kategori sa tou wi, but gen toujou, ou konprann, gen toujou menm jan avè nou, ou konprann, n ap vini. So nou pral tonbe nan twazyèm trapè ki te pi rèd yo. Sa k fè m di ki te pi rèd yo? Nèg sa yo, nèg sa yo ale twò jèn, man. Nèg sa yo gentan fè anpil bagay nan trap la, men nèg yo still manke trap la. Malgre nèg yo fè anpil bagay nan trap la, nèg yo still manke trap la. So, twazyèm trapè ki te pi rèd, pi, yo, nèg sa yo pa t ap gen kategori pou yo tou si yo te la, man. Ou konprann? Rest in peace a tout nèg sa yo. So, ki se Mechans-T and Asap. Nou menm men kouman nou ye, e boulè nou ye nou menm. Gen B, gen O, gen U, gen Z, gen E, gen N. Hey, hey. Nou menm men kouman nou ye, e bouzen nou ye nou menm. Bouzen ak pikliz, jan m ap vin striptease, big bills, big pill, ecstasy, pilule, range-toi, tenue, chache-toi, bwè lwil, belle lune, belle lune, sextoy, pénis. Dezyèm trapè ki pi rèd la, pi on top, pi, yo, yo, apre nèg sa yo, man, p ap gen lòt, man. E m trè, m trè, trè kontan, man, jan m met klasman yo, paske m konnen n ap satisfè tou. Dezyèm trapè ki pi rèd la. M pa ka di l, man, yo, nèg sa yo twò fò, man. Ann ale, n ap pran kouraj. Dezyèm trapè ki pi rèd la ann Ayiti an, yo, li pa lòt ke 4-7, my nigga. Se mwen silvouplè. Wi, li rele Jàn, m ba l on 12. Li renmen jan m vibe an kreyòl. M s on pimp, plak sa s on news. M s on dòk, jakèt mwen s on blouz. Nigga you lose. 1K non. Yo, nèg sa yo rèd, man. Nèg sa yo rèd. Kèt, bon, manje rad, man. The realest, the Marshall, number one trapper ki pi rèd la, li pa lòt ke The Plug, my nigga. Double G's, ando kizi, adou dèche tankou scary movie. Guap, de tamiz òvè nan epi m nan. Winner depi sou premye lap, eno kizi an manzi. M fè konsil ban m vizit, where I'm from, nigga m sòti Ayiti. So, jan n tande l la, sot ba nou 10 trapè ki pi rèd an Ayiti, so ki se pyonye trap la an Ayiti. Pa fè jalou, lò si w pa tande non koz nèg sa yo men, yo, nèg sa yo iranplasab, ou konprann? Nèg sa yo iranplasab pou travay nèg sa yo fè nan trap la, ou konprann? Menm lè nèg yo pa frape ankò, nèg yo pa gen shit nan men yo, ou konprann? But mizik nèg sa yo toujou ap woule, ou konprann? Nèg sa yo toujou high level. E m lanse mesaj sa a anpil lòt nèg tou ki wè misye, like, ki pran misye alejè, man. Yo, misye s on nèg ki rèd amò. Vibe misye rèd amò. Ou konprann? Ni 4-7 tou, man. Yo, e nèg sa yo, man, nèg sa yo. Si nèg sa yo te gon bèl team nan do yo, m p ap ban n manti, mesye. Nèg yo t ap pot trap la lwen. So, ciao. Jan m di nou an, m ap vin a next video pou nou. Ou konprann? M ap vin a next video lòt trapè yo pou nou. Ou konprann? So, ret branche.